Antouka, ban m kite mizik sa an background. M pa konn pou ki rezon non m chwazi mizik sa, men kanmenm. M kwè ke li enpòtan pou ke mwen gen mizik sa ki an background. Bonswa Carlos ki konekte radyo an Bretay. Gade mwen dezyèm mesaj lan. Ok, good. Ok, n ap pran premye a. Ok, se de mesaj ki vini. M espere ke nou ap swiv. Kit ou sou Facebook, live avèk nou. Kit ou sou 99.5 lan. Kit ou sou kèlkeswa frekans ke ou ta ye a la. Ok, e w ap gen aksè pou ke ou bay opinyon w, pou ke ou bay demwazèl sa a konsèy ki li menm twouve l nan yon sitiyasyon ki un peu difisil, paske renmen de nos jours se bagay ki ban anpil pwoblèm. E zanmi Facebook yo, si nou wè telefòn sa a nan men m, se paske fòk mwen li mesaj la, ok? E ban mwen ale. Chill, men sa k ap pase m nan moman an. Mwen te gen yon mennaj, men nou pa t ap viv nan menm vil. Li te Pòtoprens, mwen te Gonayiv. Vin arive, li bay gwòs. Epi, paran demwazèl lan mande maryaj, li oblije, men li fè m konnen se fòt mwen. Mwa out ki sot pase a, fè sa 1 an, men sa pa anpeche li toujou, sa pa anpeche li toujou renmen m. Selon sa mesye a di l, sa pa anpeche li toujou renmen m, alò ke mwen fèb pou li e anplis, mennaj aktyèl lan ap neglije m, mwen vrèman pa konn kisa, mwen vrèman pa konn nan kisa m pran. Ah, pito m te jwe Djakout number 1, nan kisa m pran la? Ok, m ap repran pou nou, paske se de mesaj ki monte. Chill, men sa k ap pase m nan moman an. Mwen gen mennaj. M li bagay moun yo. Men sa k ap pase m nan moman an. Mwen te gen yon mennaj, men nou pa t ap viv nan menm vil. Li te Pòtoprens, mwen te Gonayiv. Donk, vin arive, li bay gwòs, epi paran demwazèl lan mande maryaj, li oblije marye. Men li fè m konnen se fòt mwen. Mwa out ki sot pase a la fè sa 1 an. Men sa pa anpeche li toujou renmen m. Pandansetan, mennaj ke m genyen kounya la, mennaj aktyèl lan, ap neglije m. Mwen vrèman pa konn nan kisa m pran. Yon ti konsèy pou demwazèl sa a, fanatik Espas Konpa yo. Ebyen, si m ta ka rezime l, m ta ka di se de moun ki yo menm te renmen. Demwazèl la te renmen avèk yon patenè. Yo pa t ap viv nan menm vil. Donk, demwazèl la viv Gonayiv epi patnè a t ap viv Pòtoprens. Vin arive yon moman, e patenè a, ou konnen, lè w p ap viv nan menm vil avèk mennaj ou, gen de ti bagay ki ka pase. Enben, malè mete pye. Ebyen, patnè a bay yon lòt demwazèl vant. Sa vle di, yon lòt demwazèl vin ansent pou mennaj demwazèl sa k ap pale a. Ebyen, paran demwazèl ki ansent lan oblije mande patnè a maryaj. Patnè a oblije marye. Li vin oblije separe avèk demwazèl la. Men sa pa anpeche demwazèl lan di ke patenè a toujou renmen l. Men, fon ti rele talè. Men, nan jan demwazèl lan pale a, nan mesaj lan, li gen yon ti panchan toujou pou patnè ke l te renmen avè l lan, ki marye avèk lòt demwazèl ke l te bay gwòs la. Men se nan moman sa a, mennaj aktyèl ke l genyen an la a, li neglije l, kòmsi l pa ba l tan l. li vin pa wè nan ki sa l pran, ki sa l ta dwe fè nan ka sa a. Ban mwen pran telefòn ki gen mesaj lan, pou ke mwen kapab pa pase sou kote, hein. Ban m al gade mesaj lan. Chill, men sa k ap pase m nan moman an. Mwen te gen yon mennaj, men nou pa t ap viv nan menm vil. Li t ap viv Pòtoprens, mwen te Gonayiv. Vin arive li bay gwòs, epi paran demwazèl lan mande l maryaj, li oblije marye, men li fè m konnen se fòt mwen. Ok. Li fè demwazèl la konnen se demwazèl la ki koz li bay vant. Mwa out ki sot pase a la, fè sa gen 1 an. Men sa pa anpeche li toujou renmen m. Sa pa anpeche li toujou renmen m. Alòske mwen fèb pou li, e anplis mennaj aktyèl lan ap neglije m, mwen vrèman pa konn nan kisa m pran. 22 00 49 10 37 61 39 39, ou menm ki ap gade nou live sou Facebook, ou kapab kite yon ti kòmantè anba live lan san pwoblèm, n ap kapab li l pou ou. Donk, n ap tann kòmantè ou. Konsèy ou enpòtan pou demwazèl lan. N ap resevwa yon premye zanmi, n ap di li bonswa, kòman nou ye, nan ki zòn w ap koute Radyo Kontinantal? Alo, alo? Wi, bonswa, kòman nou ye? Kòman sa ye? N ap kenbe, nan ki zòn w ap koute radyo a? Monchè, m rele w la, se pou yon pwoblèm mwen gen. M pèdi yon volan, m pa ka pale, m pa ka ekri. Monchè, se yon demwazèl m te ansanm avè l, epi demwazèl la rive, oblije kite m. Pandan se tan, li toujou di m, li toujou li renmen m, epi patnè l ansanm avè l la, patnè l ansanm avè l la di m konsa ke fanm nan di m li kite m, li pa avè m lontan, e tandiske m ap dòmi leve chak swa nan do l. Kòman w siyen sitiyasyon sa? E, zanmi, ou ka fè yon ti repran sa w sot di a la, paske li enpòtan. E se pa byen ke nou gen yon sijè nan lè deja, men e sa w di a enpòtan, n ap pase sou yo tout. E repran l pou moun yo byen, pou moun yo ka byen sezi sa w sot di an la. Ok. Ebyen, pa gen pwoblèm, m ap kanpe pou m rele w aprè. Ebyen, ok, pa pwoblèm. M te di w, m te vle ke ou repran sa w sot di an la, donk ou di w ap fèmen. Repran sa w sot di an, paske gen moun ki pa byen sezi l. Repran li. Ok, men ki pwoblèm. Mwen te yon chofè kamyon. E nan moman, mwen te ale Okap. Lè m vin vini, mwen ansanm avèk demwazèl la, jan nou te ye a, nou pa konsa ankò. Epi, lè m poze l kesyon ki sa k pase, li di m ke li pèdi ansanm avè l. Kisa l di w? Li di m konsa, e paske mwen chanje ansanm avè l, se sa k fè l chanje avè m tou. Ou sèvi avè l nan ki sans ou menm? Mwen sonje, sa vle di, m te konn al lakay li chak jou. Akoz de tan m pa genyen an, m pa al lakay li. Konprann? E nan moman, li di m konsa ke si m chanje avè l, imedyatman li menm li chanje avè m tou. Epi, m vin konnen li gen yon lòt nèg. Pandan se tan m toujou renmen l. Ban m yon ti enfòmasyon nan sa. Ok, e ou mèt rete konekte, si pou rele ankò n ap fè w rele, ok? Ou mèt rete konekte, e ou mèt fèmen telefòn nan, men rete konekte sou radyo a, n ap pral pale avèk zanmi sa a talè konsa. Men an atandan, n ap pase avèk premye zanmi an, paske se li ki te ekri nou depi yè. Donk, nou pa ka pran yon lòt moun sou li rapid. Men, n ap vini sou dosye sa a, wi. Se yon dosye cho li ye, n ap vin sou li. Nou ka kite mesaj, nou ka rele. Donk, n ap li mesaj yo a 7 è 45, kòm dabitid. Donk, nou kapab rele nan 22 00 49 10 37 61 39 39. Se yon demwazèl ki li menm te renmen avèk yon patenè. Ebyen, demwazèl lan t ap viv Gonayiv, e patenè a t ap viv a Pòtoprens. Ebyen, vin rive ke patenè a li vin te gen yon lòt demwazèl ki vin ansent pou li. Paran demwazèl lan vin mande misye maryaj, li oblije marye. Li oblije separe avèk demwazèl ke li gen k ap viv Gonayiv la. Ebyen, lè l fin separe avè l, donk, sa fè yon lane, mwa out ki sot pase a la fè yon lane, mennaj ke demwazèl la genyen ap neglije l, pandansetan, Ex la toujou montre l ke l renmen l, sa k marye a, toujou montre l ke l renmen l. E donk, mennaj aktyèl ke l genyen an, li ap neglije l. Donk, demwazèl lan, li bezwen konsèy nou pou l konnen èske, kisa l dwe fè nan ka sa a. E donk, mwen menm m pral gen pou m pale, men m tyen aske nou pale avan nan 22 00 49 10 37 61 39 39. An nou pran zanmi sa, rapid, vit, n ap di li bonswa. Alo? Wè, wè, bon. Desann volim radyo ke w ap koute nou an pou w kapab byen pase. Desann volim radyo la. Yep. N ap tande w. Kòman w rele, nan ki zòn w ap koute radyo a? Non, m ap koute radyo a. Riyèl Bèlvil, Soldap. DG a la Amicale. Bon, m tande kòmantè a, e sèl bagay demwazèl la, se de sèkèy k ap menase li. Se sa k ap menase l, pa ka pa yon moun ou konnen ke li marye kounye a pou l te wè pou mèt pou pa fè l ret nan wòl li, pou se konsèy w ap mande, li gran pa piti, fò l gentan wè sa pa bon pou li. Si ke w al mande konsèy, yon jou gen pou li, se sèkèy l ap machande. Ou mèt kwè se yon sèkèy l ap machande kanmenm, se sa m te ka di. Sa vle di, ou menm, nan pozisyon sa a, ou pa t ap konseye demwazèl sa menm pou l ta, menm pou l. Non, m pa konseye li. Bon, se gen moun li marye, yo te kite w la. E se sa fèt, se pou m di se bon mal, w ap konn sa sa va rive devan. Li pou pral nan moun sa. Moun sa malonèt pou fè l. Ok, kounye a la, e konsèy kle ki enpòtan la, piske w gentan bay yon premyè pati nan konsèy ke w t ap ba li a. Depi lane lanmò l pral pran. Ok, sa se yonn. Men kounye a la, aktyèl mennaj ke l genyen an ap neglije l, kisa l ka fè nan ka sa a? Non, gen de pafwa mennaj la pa neglije li, akoz de lè pral Bondye pou li a, gen de fwa mennaj li gen yon move jan. Bèl, bèl, bèl bagay ou di la wi. Wi, bèl bagay. Akoz de lè pral wè toujou a sa l gen l ap ba l move jan, ki fè sa. Ou mèt kwè depi l gen je pou yon lòt, sa l gen nan men l la, l p ap gen yon atansyon pou li ankò. M konn tout fanm byen. M dakò wi. M dakò wi. Antouka, mèsi Ruel Belleville pou patisipasyon nan emisyon aswè a. Anfòm. Ok, n ap kontinye resevwa zanmi yo, 22 00 49 10 37 61 39 39. Zanmi ki sot rele a la, bon, mwen menm pèsonèlman, m pa genyen pou m opine kounye a. Continental, bonswa. Kòman w ye? Alo? Wè, bonswa, nan ki zòn w ap koute radyo a? M ap koute w Dibedou. Dibedou, ok. Dibedou, ou gen yon konsèy pou jèn fi a? Wi, konsèy mwen ta renmen ba li, ke li te renmen avèk yon jèn gason. Si jèn gason an te renmen l vrèman, li pa t ap gen lòt mennaj pou li jis pou l t al marye. Ou konprann? Lè yon moun renmen yon moun, distans pa ka fè w pa renmen l. Se kè ki deside. M pa ba l konsèy pou l al antre anba jèn gason an paske l gentan marye, l pa t bezwen l. Si l te bezwen l, se avè l li t ap ye. Piga l al kale bannann pou moun ki marye deja. Lavi pa fini, Bondye ap ba l yon lòt. Se sa, se sa m t ap di. Men, Dibedou, li gen yon moun nan vi l, men moun nan neglije l. Ok, si moun nan l gen nan vi l la neglije l, si l pa ka rete, se pa jèn gason ki manipile l deja a pou l al tounen avè l. Tan ke pou l tounen avè l, pou l chèche yon lòt. Ok, ok, ok. Dakò. Enben, li mèt pran chilling ki pa gen. Antouka, mèsi Dibedou. 22 00 49 10 37 61 39 39. Fòk nou pale, fòk nou, menm si n ap regle bagay serye, defwa fòk nou ri tou. Nou pa ka rete avèk min nan figi nou epi pou n ap pale, fòk nou ri, en? 22 00 49 10 37 61 39 39. Ebyen, kisa l ye? Ebyen, demwazèl, yon demwazèl ki li menm te gen mennaj li. Li pa di pou n bay non l, li pa flito. Demwazèl la di nou ke li genyen yon patnè ke l te renmen avè l. Ebyen, vin rive, patnè a, bon, l ap viv Gonayiv, e patnè a t ap viv a Pòtoprens. Epi, pandan patnè a Pòtoprens, ta sanble patnè a, e pa ta sanble non, paske li pa ka o kondisyonèl, patnè a te vin gen yon lòt fi ki vin ansent pou li. Paran demwazèl lan vin oblije mande misye maryaj, misye pa gen lechwa, piske lòt mennaj ke li gen an ansent, li oblije marye avè l, e ke lè se sa li gen Gonayiv la, ebyen, sa l gen Gonayiv la, zanmi sa petèt te gentan tande, e n ap pran l, aprè n ap kontinye. Bonswa, kòman w ye, nan ki zòn w ap koute radyo a? Ok, pa bipe souple. Ebyen, kounye a la, sa k vin pase, mennaj ke demwazèl lan vin genyen an, li vin ap neglije l pandansetan, patnè ke l te avè l ki marye a, patnè a toujou fè l santi ke l renmen l, pandansetan, aktyèl mennaj ke l genyen an ap neglije l. Donk, li bezwen konsèy nou, m panse ke li enpòtan nou kapab toujou ba l yon ti konsèy. Èske l kapab, Bagay la terib wi. 22 00 49 10 37 61 39 39 37 61 39 39 22 00 49 10. Ann pran zanmi sa rapid vit, n ap di li bonswa, nan ki zòn w ap koute radyo a? Alo, bonswa. Yeah, bonswa, nan ki zòn w ap koute nou? Ariel Lafwa. Desann volim radyo ke w ap koute nou an oubyen ekate w de radyo w ap tande nou byen nan telefòn nan. Bon, konsèy mwen t ap bay demwazèl la, jisteman, mwen pa t ap retounen ansanm avèk èks la, si toutfwa mennaj mwen ansanm avè l la, l ap mal viv ansanm avè m, mieux vaut que mwen kite l. Ok. Se sa m t ap di. Men byen avan w kite l, pa gon lòt bagay ke w ta ka fè? M ap eseye pale anvan avè l anvan. M ap chita fè yon dyalòg. Èske se nan mwen menm tò a ye? Oubyen tou se nan misye tò a ye? Apre sa, nou chak ap bay rezilta pa nou. Si se youn nan nou an ki pa ka akòde ansanm avè l, n ap jis bay sa. Ok. Antouka, mèsi pou patisipasyon. Yep. N ap kontinye resevwa zanmi yo. 22 00 49 10 37 61 39 39. Ann pran zanmi sa rapid, vit. N ap di li bonswa. Kòman w ye? Nan ki zòn w ap koute Radyo Antèn Kontinantal? Alo? Malerezman, zanmi sa pati li menm. Èske m ap gentan pou m repran l pou nou? Bonswa zanmi, kòman w ye, nan ki zòn w ap koute radyo a? Bonswa, m ap koute tèt Ofilye. Ofilye, m salye tout zanmi ki branche radyo an laba. Dakò. Yeah. Bon, bay chans sa, si misye te se dam nan te di la. Kòm se yon ti jèn mwen ye tou k ap leve tou mwen. Kòman? Sa misye te di ti dam nan te di la. Zanmi, ou ka fè yon ti repran sa w sot di yo paske n pa kopye w twò byen epi mete telefòn nan pre bouch ou yon fason pou n ka tande w mye. Wi, sa misye te di a lòt ti dam nan. Tankou pa egzanp, ou gon mennaj ou bay sa yo, w ap pale ansanm avèk li, sa vin rive gon ti pwoblèm bay sa yo. Sa vye sa yon fason, ou konprann? Lè y ap pran bagay la kounye a lage l bay sa yo pou l ap fè nenpòt bagay. Non, non, m poko konprann sa w vle di a non, zanmi. Sa se premye bagay ti dam nan te di, lè premye sijè a. Premye sijè te trete anvan an. M te vin nan twò ta, m ta renmen ou ta reponn pou mwen, m ka bay kèk ide ladan l. Ah, ou vle m repran l pou ou, pou w ka bay ide pa w? Wi, m ka bay ide pa m. Ah, ebyen w ap fèmen pou m ka repran l pou ou. Pa gen pwoblèm. Anfòm. E, ban m fè yon ti repran l. E si m ap repran l, m ap oblije pran, wè, e, bon, petèt ke gen moun ki gitan, ki yo menm te gitan byen sezi sijè a. Ann pran zanmi sa. Bonswa, Kontinantal, ki kote w ap koute nou? Gatwo. Gatwo, byenvini nan show a Gatwo. M salye tout zanmi Gatwo. Ki konsèy ou gen pou demwazèl la? Bon, konsèy mwen gen pou demwazèl la, lè yon moun renmen w, menm si moun nan te al nenpòt kote, depi moun nan te renmen w, li konnen li te renmen w vrèman renmen an. Menm lè li pa ka, nou pa ka wè, nou pa ka wè dri, men moun nan konnen gon moun li te renmen, moun sa sou kè li. Pou nenpòt kote l ye, menm si nou pa ka wè l, rive nan 3 mwa. Bon, menm si, e moun nan te renmen w, menm si l te fè 1 an deyò, li konnen li gen yon mennaj li te kite dèyè, mennaj li renmen mennaj la. Kounye a, a nenpòt lè l vini, l konnen l ap vin jwenn mennaj li. Si moun nan ta la Pòtoprens, li renmen w, menm Gonayiv Pòtoprens, li renmen ansanm avèk ou, wè kon rive Pòtoprens, li gentan al pran yon lòt moun, jis li arive ansent li. E etandone ke ou te konnen ou te renmen avèk yon lòt demwazèl, kounye a w al ansent li, kounye a la men paran moun nan, demwazèl, lòt demwazèl la, li mande marye, e dayè ou pa ka pa marye avèk li, vrèman. Paske ou deja ansent pitit moun yo. Kounye a la, pou m ta demwazèl, se fi m, se jenn fanm m ye, gen yon pakèt ladan yo, ki vle di se ti sa Bondye ba yo a, se sou yo l viv, yo viv, yo p ap chache mesye, yo p ap chache konn anyen, yo p ap chache anyen, sèlman se gason pou ba yo tout bagay. Imajine w ou fin ou renmen ansanm avèk mwen, w al la, w gentan al renmen avèk lòt demwazèl, kounye a ou ansent, yo mande w marye, èske a ki karaktè, a ki sousi pou ta vini, pou ta di m cheri, a m toujou renmen w, wi, gade wè, gade wè. Si pa gen dlo kote m ye, wè kote m kanpe a, se anmwe m t ap rele pou ou, pou m ta mande m sa m gen, pou m ta mete m chita, m ta ret dlo. Lòt mennaj m genyen an, li neglije, li neglije. Kounye a, ou menm ou te dwe mande l nan ki sans li neglije a. Ou pa konprann nan ki sans li neglije a, ou te dwe mande l lè l di lòt mennaj la neglije. Lòt mennaj la neglije, sa k pase? Lavi pa fini. Ou konprann? Depi w se pou kenbe respè, ou fè respè w, gon seri de bagay ou konnen yo, ki ta mele w. Ki ta mele w, ou ka toujou jwenn yon lòt menm. Ki renmen ansanm avèk ou, ki vle fè vi ansanm avèk ou. Se paske yo pa pral aprann anyen. Yo pa, ki vle di yo chita la, ki vle di se tout vi yo se gason, se gason pou fè tout bagay ki posib pou yo. Ki vle di si yo vin jwenn yon nèg kounye a, nèg la kite yo, y ap toujou gen pwoblèm. Vrè konsèy m bay pou demwazèl sa a, si l bezwen lanmò, li mèt reponn lòt men an, gen mennaj li t al Sa k marye a? Sa k marye a. Si l bezwen lanmò, li mèt al li mèt al retounen avè l. Men si l pa bezwen lanmò, si l pa bezwen lanmò, li pa pou anmwe pou rele. Men gon konsèy kle ou ta dwe ba li la, bon m pa konnen si w ap ba li l tou. E kounye a la, mennaj li gen ki ap neglije l la, petèt mwen menm m pa konnen nan ki sans ke mennaj la ap neglije l, e ki konsèy ou ka ba li nan sans sa a? Mwen menm konsèy m ka ba li, si li wè mennaj la ap deranje, kòm m pa konnen nan ki sans, lè l di konsa mennaj la neglije a, m pa konn nan ki sans mennaj la neglije a. Ki vle di, li gen dwa rele mesye, rele jèn jan an, cheri m bezwen w tèl lè wi. Bon, jan nou te ye a, m wè w pa ye ansanm avèk mwen konsa, sa k pase? Èske se renmen w pa renmen m? Si w pa renmen m, si w pa renmen m, di w pa renmen wi, paske e pa t konsa nou te ye. Kounye a la, si w ap neglije m depi 3 jou sa yo, bon, si se renmen w pa renmen m, ou mèt ale, mwen menm, a nenpòt lè, m ka toujou jwenn yon nèg renmen m ankò. Men mwen, mwen menm, premyè mennaj mwen an, Anmwe, depi l pa di cheri m toujou renmen w, gade anmwe m ap rele pou li. Mèsi pou patisipasyon w zanmi. Ou pa gen pwoblèm non baz. Anfòm. Ok, e m panse ke dam ki sot pale a la, li fè yon rapèl wi la. Si ou menm k ap swiv la, ou pa gentan konprann ka a, donk, dam ki sot pale a fè yon rapèl la. Li fè yon rapèl, sa vle di se yon moun k ap swiv de prè. E donk, an nou resevwa zanmi sa a. Bonswa Kontinantal, ki kote w ap koute nou? Desann volim radyo w ap tande nou an. Alo? Wi, alo, bonswa. Wi, bonswa. Nan ki zòn w ap koute nou? Wi, bonswa. Nan ki zòn w ap tande radyo a? Opoto. Opoto. Opoto, ou gen yon konsèy pou zanmi an? Wi. Bon, mwen konsèy mwen t ap pote pou demwazèl la, mwen t ap di l si premye moun li te gen, li marye deja, epi li vini pou l tounen avè li ankò, mwen menm m t ap konseye l piga li tounen paske premyèman, mesye a li marye, e si toutfwa paran premyè tifi, paran moun li marye a move, sa ka koz lanmò ti dam nan. Mwen t ap jis swete ke li pa tounen avèk mesye sa, e pou mennaj li genyen k ap ba l, kòman m te ka di sa, ki ap neglije l lan, paske nan lanmou fòk gen sa yo, fòk gen tout sa yo, se pa tout tan moun nan ap ret sou ou, l ap jis eseye swiv moun nan ankò, l ap swiv li yon ti kou. Aprè sa pou l wè èske li ka rete ou pa. Paske moun nan li pa ka kontinye avè l, pou l bay tou lè de vag, paske mesye a, premye mesye a li menm li marye, e lòt lan li menm k ap neglije l lan, li pa ka prese al dèyè yon lòt konsa. Sòt la, l ap pase, l ap pase jis li pa jwenn ankò. Mwen menm, m ap konseye l ke li wè, li tann kisa lòt la ap fè, aprè li fin pale avèk li, fò l pale avèk li anvan. Epi si l wè li pa fè sa, pou li menm li mete fann nan vwal li. Bon, de tout fason, mèsi, se tout sa m se tout konsèy mwen m te kab pote pou li. Mèsi, mèsi zanmi. M salye tout zanmi ki yo menm branche radyo a, o poto, zanmi ki branche radyo a Dezam, zanmi Dibedou, Mamlad, Plezans, zanmi Pilat, tout zanmi ki branche radyo a, Henry, hein, zanmi Gwo Mòn yo, sitou, pa janm pa konekte radyo Antèn Kontinantal. Kontinantal, bonswa, nan ki zòn w ap koute radyo a? Alo, bonswa. Wi, bonswa, nan ki zòn w ap tande radyo Kontinantal? Tara. Taras, fè yon ti pale pli fò pou n ka byen tande w Taras. Tara. Sara. Tara. Taras, ok, fè yon ti pale pli fò, n ap tande w. Konsèy m ta vle pou demwazèl la, neglije pou mennaj li gen konnya, se paske l pa renmen l ki koz l ap neglije l. Se paske mennaj ke l genyen kounye a pa renmen l ki koz mennaj la ap neglije l, se sa w te vle di? Wi. Kounye a, li sipoze kite mennaj la l al chache yon lòt. Ebyen ok, mèsi pou patisipasyon w. Ou tande ou tande yon timoun, sa se yon timoun wi ki rele la. Timoun nan bay konsèy, li pale. Si mennaj ou ap neglije w, si w pa ka rezoud sa, al chache yon lòt. Ann pran zanmi sa rapid vit, n ap di li bonswa, nan ki zòn w ap koute radyo a? Pandan se tan m ap pale nan radyo a la, m ta renmen pale avèk mesye Jonathan. A kiyès? Jonathan. Oh. M ta renmen salye Jonathan. Ou ta renmen salye? Jonathan. Ebyen ok, li salye wi la. Anfòm. An nou bay lòt moun yo chans yo e kite liy nan. N ap pran lòt zanmi rapid vit. Kontinantal, bonswa, nan ki zòn w ap koute radyo a? Mezanmi, ou gon kamyon wi nan telefòn ou an. Malgre, malgre. Mezanmi, mezanmi. Wè, nan ki zòn w ap koute nou? Depi Oboto. Oboto. Ou ka fè yon ti kanpe machin sa a? Sa se yon gwo bis ou ka. Sa se yon gwo bis wi. E nou pa rete anpil tan non la. Nou rete sèlman 3 minit. Si n ap pale, fòk nou fè sa rapid pou n pale. Byen ke m pa janm repran l, paske tèlman gen moun ki yo menm ap rele la. E donk, m pa gen chans pou ke mwen gentan repran sijè a pou zanmi yo. E ban m al gade pou mwen, èske m ka gentan fè sa rapid, vit, chill, men sa k ap pase m nan moman an la. Mezanmi, gade mesaj la. Chill, men sa k ap pase m nan moman an. Donk, mwen te gen yon mennaj, men nou pa t ap viv nan menm vil, li te Pòtoprens, mwen te Gonayiv. Vin arive, li bay gwòs, epi paran demwazèl lan mande l maryaj, li oblije marye, men li fè m konnen se mwen menm ki koz, se fòt mwen. Donk, mwa out ki sot pase a la fè sa gen 1 an. Men, e sa pa anpeche, li toujou renmen m, se sa patnè a fè demwazèl la konnen. E se demwazèl lan ki koz, men sa pa, sa k rive an, lefètke l marye, li bay gwòs, sa pa anpeche ke l toujou renmen demwazèl lan. Alò ke demwazèl lan li fèb pou li, e anplis, mennaj ke demwazèl lan genyen kounye a la ap neglije l. Demwazèl lan di li vrèman pa konn kisa pou l fè. 22 00 49 10 37 61 39 39, rete 2 minit, n ap pran 2 zanmi si gen. 22 00 49 10 37 61 39 39. Radio, bonswa, nan ki zòn w ap koute Kontinantal? Alo, bonswa. Wè, bonswa. Wi. Konsèy m t ap bay demwazèl la. Fon ti pale pli fò zanmi. Mare rezon, si ou te gon mennaj, li arive al Pòtoprens. Mare rezon pou l ta gentan gon lòt mennaj jis li ba l, li ansent li. Ou genlè pa byen pran sans non, se pa se gason an wi k al gwo, k al ansent on lòt fi. Wi, gason an, m pa wè pou te gon mennaj Gonayiv pou li ta al ansent mennaj, on mennaj ou gen Pòtoprens. Se paske gason an pa t renmen tifi a vre. E m ba rezon la, w ap oblije si kè ou fèb pou gason, w ap oblije mete yon lòt kè nan ou. Ou fabrike yo kote w ye a. Wi, l ap enposib. Konsèy m t ap ba w pou lòt patnè ki ap neglije l la, ou konn nan lanmou fòk gen dyalòg. Eseye rele mennaj ou a poukisa l ap neglije w la epi pale avè l. Si tout fwa nou pale epi wè sa nou pa janm ka alèz, eseye poze w. Dayè se fi ou ye, mete w byen fre, yon lè l ap vin sou do w kanmenm. Yeah. Eseye poze w. Se konsèy sa m ta bay demwazèl la. Antouka, mèsi pou patisipasyon w. Nan ki zòn w ap koute radyo a? Riyèl Esperans. Ok, m salye tout zanmi ki ap koute radyo a Riyèl Esperans. Wout dat. Ok, e n ap pran yon dènye zanmi, hein, si gen, 22 00 49 10 37 61 39 39. Se dènye zanmi n ap pran, e n ap di li bonswa, ki kote w ap koute radyo a? Alo, bonswa. Wè, bonswa, zòn d'écoute. M ap koute radyo nan Riyèl Malina. M salye tout zanmi ki konekte lòt bò a. Sa m ta vle di mwen menm, kòm bòfi mwen ye tou. Si yon gason, m ta gen yon mennaj li kite, l al gwòs yon lòt fi, mwen m pa wè nan ki relasyon m ta ye avè l ankò. Fè yon ti pale pi fò zanmi, n manke tande sa w di a wi. Si m te gen yon mennaj, li kite m, l al gwòs yon lòt fi, mwen pa wè nan ki relasyon mwen ye avè l ankò. Bon, byen antandi, se pa kite l te kite l non, se pandan yo ansanm li vin aprann ke patnè a gen yon lòt fi ki ansent pou li. Wi. Si m vin konnen gen yon lòt fi ki ansent pou li, se plas mwen pa la. Ok. Men si w. Konsèy mwen menm ap bay ti dam nan, lòt mennaj li genyen k ap neglije l la. Fò l kite a renmen mennaj la, si l renmen mennaj la pa renmen l tout bon, pou l kite l. Ok. Se konsèy sa m te ka pote pou li, kòm bòfi parèy mwen ye. Dakò, mèsi Riyèl Valera. Ok, e tout moun yo prèske di menm bagay, paske m te di se dènye zanmi m t ap pran. Alo? Wi, zòn d'écoute. Riyèl Dayiti. M gen nenpòt 45 minit, si m pa t pase nan emisyon sa jodi a la, genlè m t ap tou malad. Pa di m. Paske m ap rele anpil, m pa ka pase. Yo t ap voye M pa konprann fan yo menm, men fan yo pa ban m pa m pase menm non. Yo t ap voye doktè Konpa pou vin geri w, paske bò isit la gen doktè wi. Oh, mezanmi, wi, sa konplike la, banm al lopital la. Wi, konsèy m ap bay zanmi pa m menm ki nan sitiyasyon an. Nòmalman, mesye a li pa t renmen w. Si l te renmen w, li pa t ap chwazi ansent yon lòt fi. Dayè, nenpòt moun ki renmen yon moun, ou gen yon relasyon, se dyalòg li ye. Si gen dyalòg nan relasyon an, m pa wè pou ki rezon li pral ba yon lòt fi ansent. Se pa Etazini. Konprann byen, mwen menm pitit ou ta va mennaj mwen fè sa, m pa bezwen l ankò. E menm pou bè, menm pou blag, li ka menm sale m nan lari m ap fè l desepsyon. Konbyen fwa te l de tan pou sòti Pòtoprens pou vin wè m? Ou ta va anvi fi, ou ka pran pasyans pou kèk tan, jiskaske nou rankontre, ou al oblije ansent yon lòt moun, jiskaske yo marye, ou al nan kad sa a, pa t ap pa gen, e alò pa t ap janm gen chans E menm si w t ap fè yon ti pa chat, omwen ou ta pwoteje tèt ou, ou konnen w gen yon moun deja. Vwala! Sa vle di ke yon gason vin pa diw. Si pawòl pa la, m bal defi cheri. Se kòm toujou ap lè m santi m marye avè w, al jwenn li. Ou vin matire. What? Paske mesye yo vin pran bagay kounya, ou vin fò pa afime yo. Pandan se tan ke ou wè ap santi vyole, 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 pwoteje tèt li. Ou ki pa konn manje menaj, pwoteje tèt ou. Se youn nan rezon gason yo renmen se dakò. Èt pa entèlijan, lè fi pa entèlijan ou pi mal. Se sa m ap di mezanmi. M pa pral prese pran yon lòt gason pou l pral pran yon lòt echèk. Paske lè w pran twòp echèk nan gason, vin rann ou rayi gason, ou pa gen amou pou gason. M ap swete l ke l poze sanl, li poze sanl pou l pran yon moun pou l fè vi l. Paske si l al fè vi l granm maten an, l al chwazi renmen, L ap mennen pa emosyon, e l ka fè yon move chwa. Konsèy mwen pou li, pou l poze san li, epi tou pa kouri al renmen avèk yon moun ou pa konnen. Fòk ou enfòme de li dabò. E moun ke l genyen an, li gen yon moun k ap neglije l la. Li moun k ap pote, se vre, yo bon deyò a, se pa kòmsi paske se pa wè moun k ap pwoteje l oubyen moun ki montre l ke l renmen l lan. Nou deja pran nan echèk deja, w ap poze san w. Dayè moun nan mèt moutre w l ap ba w la avèk solèy, pa okipe l, gen dwa se tan pa l al vin pwofite. Ou pa konn ki okazyon k fè l rive sou ou. Konsèy mwen pou demwazèl lan, moun ou wè ki pwopòz li sansib pou ou a li bezwen w lan, eseye swiv li dabò avan ke w reponn li. Pa prese al renmen yon moun kounya paske yon echèk se yon moman de refleksyon li ye, se pa yon moman pou w al reyaji pa foli paske moman foli a pase deja. Ok? Se mo pa m nan sa. Good, thank you. Ok, e mèsi zanmi. E hey, ban mwen di nou yon ti koze non mesye dam. Avan mwen ale, m pa di nou pa renmen, m pa di nou pa si m pa di tou si nou gen yon moun nan vi nou, moun nan ap fè nou pase mizè pou nou ret avè l. Konsa tou m pa di nou kite l. Men se nou menm ki konnen pasyans nou. Se nou menm ki konnen nan ki nivo nou kapab jere sa n ap andire a. E nou p ap pran apèl ankò non, nou pa bezwen rele. M ta dwe li mesaj yo avan wi, avan m pale. Ban m li kèk mesaj avan ke m pale. Si mesaj yo pa t anpil, li ta bon pou mwen. Sanble se paske li wè fi a ap vin pi bèl, li anvi kole, m pa kwè si l te renmen l, li t ap bay yon lòt fi gwòs. Mwen konseye fi an pa kwè nan nèg sa ankò. Antouka zanmi sa pa mansyone non l. N ap li mesaj yo. Sa ki gentan marye a, mwen pa t ap nan li ankò, paske li gentan fè vi l ak yon moun deja, epi avan m kite sa ki aktyèl lan, mwen t ap swiv li de prè epi mwen t ap pale avè l, si l pa janm rive konprann mwen, mwen t ap kite l epi mwen t ap tann sa God lan ap voye pou mwen an. Antouka, mèsi zanmi m. Zanmi sa pa mansyone non l tou. Bonswa, mwen salye nou. Mwen pa ta renmen pou li tounen avè l non. Mwen pou chèche, mesaj yo ekri an abreje mezanmi. Pou chèche yon lòt. Mwen pou l chèche yon lòt, se sa zanmi an te vle di oubyen? Ok, sèl sa mwen ka di li, si li renmen, si li renmen li pa t ap marye, vwala, li pa t ap marye avèk yon lòt, si li renmen w, li pa t, si l te renmen w, li pa t ap marye ak yon lòt. Ok, se sa, se sa zanmi an t ap di. Mesaj yo anpil. Kisa m ta vle di? Demwazèl sa a, si mennaj li genyen kounya ap meprize l, se paske l pa renmen l. Ok, si mennaj ou ap meprize w, se paske l pa renmen w, se sa zanmi yo di. Bonswa, m ap tande radyo an, Eric Christophe, si se te mwen, m ta pral legliz, mwen ta pral nan jèn pou m priye, pou m priye pou yo. Alelouya. Dèfwa, ou pa rete nan priyè sèlman non, fòk ou poze aksyon. Priyè bon, men aksyon yo konn pèmèt aske ou akonpli bokou pi rapid. Non pa m se Agana, konsèy mwen ta pote pou demwazèl la. Ban m gade byen. Mwen pa t ap tounen ak patnè a ankò. Paske premyèman, li marye e demwazèl la, li menm gen mennaj, sa ka koz lanmò li, ok. Si paran lòt, si paran lòt fi an move, ah, pa rele mezanmi, pa rele, n ap detounen mwen la nan mesaj yo. Mwen konseye li pa prese bay vag ak lòt patnè a, paske nan lanmou toujou gen fay. Ah ah ah. pa moun sa yo, se Ayiti yo ye, se Ayiti m konnen ki chaje ak fay. Bonswa Gana. E pa gen mesaj ankò? Ala bèl sa bèl, hein? Lè w fin li, bon, gen youn wi. Ay non, ay non, ay non, souple. Mezanmi, nou p ap ka pran apèl ankò. E lòt zanmi ki te rele a, ou kapab toujou fè nou pa de sijè w lan pou madi k ap vini. Madi a 25, p ap gen sijè madi. E, p ap gen sijè madi, ok? Nou pa menm kwè n ap vin fè emisyon madi, paske madi ap 25 desanm, se ap Nwèl. E, si ap gen yon emisyon, se ap yon emisyon espesyal sou Nwèl. Pa rele zanmi, pa rele ankò. Ok, e, mwen, avan m ale, m ap di demwazèl lan, e, sa tout zanmi yo sot di la, e, m prale sou menm liy nan, paske se sa ke mwen menm, m te gentan wè. Premye bagay ke ou dwe fè, stope patenè ki te avè w deja a, stope l. On moun konsa, m pa di w pa ka salye moun, ou ka toujou gen salitasyon avè l, men, menm nan lari ou pa ta sipoze kanpe ap pale avèk on moun konsa. Pou dè e dè rezon. Paske si l te renmen w, tankou jan moun yo di a, si l te renmen w tout bon, petèt li ka toujou renmen w, li renmen w, li ka renmen w, li ka renmen w tout bon. Men malè a, li andwa pa t ka epanye l. Men sa l te dwe met nan tèt li tou, m gen yon moun nan vi m, m pa oblije al fè dezòd san ke m pa pwoteje tèt mwen. Ok? Sa se yon aspè nan kesyon an. E lòt bagay m ap di demwazèl la ankò, kesyon e patnè k marye a, moun konsa a pa moun ou. Ok, moun konsa pa moun ou. E mennaj ou genyen kounye a k ap neglije w la, rele l pale avè l. Pran pasyans. Pale avè l. Pale avè l pandan 3 fwa. Si w estime ke li pa chanje, li pa vle chanje, kòmsi si yon moun ap neglije w, se ke li pa renmen w. Moun ki renmen w lan p ap neglije w. Ok? Moun ki renmen w lan p ap neglije w. Men, lefèt ke te gentan genyen, te gentan gen yon istwa damou, donk ou oblije aji konsa, ou oblije rele l, pale avè l, e pale avè l plizyè fwa pou ke w kapab konnen entansyon l. E lè sa ou menm, ou just poze w, ou pran yon ti tan, tankou jan zanmi yo sot di l lan, ou pran yon ti tan, aprè, m si e sèten ke w ap jwenn moun pa w la. Nou p ap rete anpil non, e se te yon plezi pou n te avèk ou. Whatever pwoblèm ke ou genyen an, e nan relasyon amourez ou, m pa konnen, ou kapab kontakte Chilling nan 32 44 06 96, 32 44 06 96, sa se nonm pèsonèl mwen. Nou kapab toujou fè m pa de yo. Si l nesesè, ok, si l nesesè, nou kapab toujou fè m pa de yo epi n ap pataje yo avèk oditwa radyo a. E konsa, y a va ba ou de twa ti konsèy ki kapab pèmèt aske ou soti nan sa ke ou twouve w lan. Donk, rete branche radyo an. E si w vle swiv emisyon sa a sou Facebook, ou kapab ale tcheke nou sou Facebook. Just tape Reynald Chilling Charles. Reynald Chilling Charles. Se konsa w ap jwenn nou. E donk, rete branche radyo pou nou kapab swiv rès pwogramasyon an. M remèsye tout moun ki yo menm te ekri, sa k te rele, pou yo te kapab bay opinyon yo. E n ap di a zanmi ki li menm, ok, se pratikman menm bagay yo. E zanmi ki te rele m chofè a, ou kapab kontakte mwen nan 32 44 06 96 pou swit yo.